a 15, Kris peye pou peche limanite. Non sèlman l pran l, epi li peye l. E l ale pi lwen, li di li peye l kach. Li pa dwe on goud. Mwen menm avèk ou maten an, nou chita la, nou pa dwe on goud. Nou pa gen lajan nou pral bay pou nou pran lavi etènèl an Jezi Kris. Kris peye peche a, l peye l kach pou nou. Men kounye a, il sifi ke kounye a la, pandan l peye l, men fò nou bay sa l peye a valè. Si nou pa ba l valè, sa l ap fè? Kounye a la, kounye a la, m pa tande moun ki a di konsa. L ap pran l. Èske Kris ka pran l? Li pa ka pran l. Men kounye a la, sa k pral jistifye oubyen k pral verifye Kris peye peche a kach pou ou, an machan avèk le Senyè. Se sa w pral fè, rekonesans anvè le Senyè. E le Senyè pral wè sa l te fè a, li pa t fè l anven, paske ou bay sa l te fè pou ou a valè. De menm pou nou menm. Gen bagay yon moun fè pou ou, ou ba l valè. E chak moun nan gade li wè sa l te ba w a, oubyen sa l te fè pou ou a, ou ba l valè, kisa l ap fè? L ap kontinye travay tou, toujou. Kolosyen chapitre 2, vèsè 13 a 15. Vous qui étiez morts par vos offenses et par l'incirconcision de votre chair, il vous a rendus à la vie avec lui, en nous faisant grâce pour toutes nos offenses. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, et il l'a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Mes frères et sœurs, c'est très important. Kris peye peche limanite. Lè n ap gade nan Kolosyen chapitre 2 vèsè, sitou vèsè 14 la, li di, il a effacé l'acte dont les ordonnances. Kondasyon ki te repoze sou nou an, Kris sa l fè, li peye l, li pran l. Manman, papa pa t ka fè sa pou nou. Jenerasyon dè jenerasyon pa t ka fè sa pou nou. Yon sèl moun ki fè sa pou nou, li rele Jezi Kris de Nazarèt. Jezi Kris de Nazarèt. Men si l fè sa pou nou, mwen menm avèk ou, nou dwe rekonesans anvè Lesenyè. Maten an, tout moun ap selebre la célébration de la résurrection de Jésus Christ. Men nou menm, nou pa menm pa di Kris pa nan tonbo ankò. Men nou gon bagay n ap veye. Kisa n ap veye? Le retour de Jésus. Le retour de Jésus Christ. Si n ap kontinye selebre, n ap selebre. Men gon bagay ki enpòtan. Li pa nan tonbo ankò. Li pa nan kav la ankò. Men yonn nan bagay ki enpòtan, n ap tann le retour de Jésus, de Jésus Christ. Men lè l ap retounen, li di l p ap desann sou tè sa a. Men l ap ret tann nou dans les airs. Men se moun ki te fè volonte l yo ki prale. Mwen avèk nou, si nou pa fè volonte le Senyè, nou pa pral. Nou ka chita la, nou gen 10, 20 an, 30 an legliz la, nou ka pa. E Jezi ale pi lwen, di nan Matye 7, 21, se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap eritye wayòm syèl. Tande byen, lè l di se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè, e pa k ap eritye wayòm syèl la, se pa moun ki deyò a, moun ki anndan an. Gen bagay fò w libere w de, gen bagay fò w derasine w de. Yon kretyen w pa ka rive nan yon nivo pou w di tout tan diri tè pa tonbe sou lestomak ou, ou p ap kite, ou p ap konn, ou pa, ou pa kòmsi moun sa toujou sou estomak ou. E m ap di w sa, si moun sa toujou sou estomak ou, w ap sezi wè Jezi Kris vini, ou pa pral. Gon istwa ap eksplike m, yo di m gon dam ki te vòlò recho, pandan l ap fè yon vizyon, epi pandan l nan vizyon an, epi gade wè Jezi vini, epi gen moun k ap leve pou l ale, li menm chak fwa pou l leve pou l ale, recho a rale l desann. Èske nou tande istwa a? Li te vòlò recho epi pandan l nan vizyon, epi konn gade wè tout moun ap ale, foup, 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 jan l konn fè, epi men chak pou l ale wè recho a rale l desann. Youn nan bagay lè m ap aprann istwa a, m di youn nan bagay si dam nan, Kris poko vini, tande byen wi, si Kris poko vini wè demach sa a, men sa pou fè, aranje kò w, poze w. Recho a, gen bagay ou te pran, kote ou te pran l la, al mete l. M konnen l p ap fasil pou chèche. Gen bagay ou te pran, al mete l kote ou te. Si w bezwen al nan syèl, gen bagay ou te pran, al mete l kote ou te. M konnen l pa fasil. Bon, de tout fason, twazyèm pwen oubyen twazyèm bagay nou te sou pwen nan ki misyon Kris te vin ranpli sou tè a, twazyèm bagay, Kris te vini l delivre limanite. Dans le sens sotérioloji a, ce qu'on appelle le salut par la grâce, dans la sotériologie, le salut par la grâce, yo di sali a, oubyen delivrans lan, yo di delivrans di danje. Men dans le sens du salut, yo di se delivrans anba kondanasyon peche. Twa bagay. Si yo di Kris vin delivre limanite, yo defini l dan le sans syans soteriolojik ki se le salut, se delivrans anba kondanasyon peche. Twa bagay ki se delivrans, kondanasyon epi peche. Tande byen, pou yon moun jwenn kondanasyon gon koz. Koz ki jwenn ki fè lòm kondane, paske lòm peche. Tande byen, ann pran nan liy. Yo di le salut se delivrans anba kondanasyon peche. Ann retire se delivrans, kondanasyon epi peche. Moun, pou lòm kondane fòk gon bagay lòm te fè. Dans le sens juridical, yo di si pou moun al nan prizon fòk gon bagay li te fè. Enben, pou yo kondane l, fò l pase devan yon jij. Enben, menm jij la l pase devan l konsa tou gon lòt pwosès tou, gon jij ki ka plede pou li pou libere l. Èske nou dakò? Èske nou konprann sa? Enben, kounye a lè lòm vin peche, lòm konda. Enben, si lòm kondane, nan 1 Jan chapitre premye vèsè 2, nou te pale, Kris pale, li vin sèvi yon avo, oubyen yon entèmedyè pou lòm. Men pou lòm jwenn liberasyon, l ap bezwen yon avo. Kiyès ki avoka lòm? Jezi Kris de Nazarèt. Enben, si Kris vin sèvi kòm avoka lòm, li adwat Papa l ap plede pou nou. Men pa bliye, tout sa nou fè, l ap pote yo ba Lesenyè, li di, Pitit gason m sa, pitit fi m sa, mwen te kloure alakwa pou li. Enben, si l sèvi vin avoka pou lòm, li k libere nou, yonn nan bagay pou n fè kounye a. Mwen menm avèk ou, gon jan pou nou ye. Menm jan ekspresyon an di l, gon jan pou nou ye. Men pa bliye, nou menm ke nou se pitit Bondye, gen bagay nou ka fè Lesenyè l pa dakò, men l ap tape nou. Twazyèm bagay la, m te di nou ki se lòm libere de limanite. Se trè enpòtan, nan premye pwen an, e deja, premye gran pwen an deja fini. Ou menm ki gon kesyon ou kapab poze l.